mesdames, messieurs de la presse parlée, écrite et télévisée. Nou reyini la jodi a, se pou yon CSPN espesyal ke nou sòt oblije fè. Lè se premye minis lan k ap pale, nou pale de sekirite an jeneral. Lè n pale de sekirite, pwobableman gen moun ki pral wè sèlman sekirite tou kou. Men lè n reyini, nou pale de sekirite woutyè, nou pale tou de sekirite fonsyè, genyen sekirite sanitè, gen sekirite alimantè. Sa di tout sa yo se de pwoblematik ki konsène premye minis lan nan gouvènman ke l ap dirije a. Jodi a, m ap pale de de ensekirite. Ensekirite fonsyè. Poukisa nan kad sa m oblije pale de ensekirite fonsyè? Se paske je suis informé par plusieurs habitants de Delmas et aussi nan mòn Ganye, genyen de polisye ki amize yo akapare tè moun, fouye, konstwi sou yo. Nou twouve ke se aberan ke yon fòs ki la pou pwoteje e sèvi, pou se li menm ki lage nan fè dezòd konsa nan peyi a. Nou tou di ke se inakseptab. N ap pale de demokrasi, n ap pale de eta de dwa. Nou p ap aksepte ke de moun ki la pou pwoteje yon popilasyon, epi se ou menm ankò k ap fè dezòd, ki tounen de bouwo k ap bay pwoblèm. Tan sa yo pase. Ayiti pa prè pou l aksepte ke sa kontinye ap fèt. N ap pral pale tou de sekirite an jeneral, men kòm moun ki la pou fè sekirite a, se pou lapolis ankò. Nou tande kri yo. Pa egzanp, semèn sa a, dimwens, sa gen 3 ou 4 semèn depi mo ki alamòd la, se ke genyen les deux dernières promotions de la police nationale ke yo fin fòme yo, epi yo lage yo nan lari a tankou de moun ki san manman, san papa. Se inakseptab. Premye minis lan pa dakò. E nou pran de mezi drastik pou le pli vit posib pwoblèm sa rezoud. Dezòd la se kisa? An Ayiti, n ap tann rezilta pou tout bagay, men nou p ap depanse kòb pou li. Y ap fòme lapolis lan, men yo pa t konnen aprè fòmasyon polis lan, dimwens yo pa t panse pou te mete bidjè nesesè pou bay polis la sa l gen bezwen, pou bay de pwomosyon sa yo k sòti a sa yo gen bezwen. Epi kareman yo lage yo nan lari a san peye, san akseswa, san materyèl de travay. Epi nou kanpe nan figi tout moun n ap mache di n gen lapolis. N ap chanje l e n ap lite envers et contre tous pou rezoud pwoblèm sa yo une fois pour toutes. Lè m di envers et contre tous, sètadi, si s on feblès ki genyen nan nivo menm de l'administration de la police nationale, n ap rezoud li. Paske le Premier ministre, c'est le chef de l'administration publique, li p ap aksepte ke yon sektè, yon eleman nan administrasyon piblik la pa mache jan l sipoze mache. E sa, mwen panse ke yon moun dakò avè m, ke l pa dakò, l ap ban m rezon, paske si m ap pale de tout ensekirite sa yo nan peyi a, Ensekirite pou moun ki pa ka manje, se yon ensekirite. Ensekirite pou yon moun k achte yon ti moso tè pou l fè yon kay, yon moun vini l pran l, se ensekirite. Machin ke Leta, ke lapolis pa kontwole, k ap tiye moun tout lajounen, se ensekirite. Nou nan kovid 19, nou nan kowonaviris. Popilasyon an, se tankou l pa t tande anyen. Moun ap mouri, moun ap malad. Sa ankò se ensekirite, paske se lavi moun k ap detwi. Sekirite tou kou lan, n ap rezoud pwoblèm nan. Se pou sa, antanke chèf de ladministrasyon piblik, mwen pran mezi pou rezoud pwoblèm sa a le pli vit posib. Moun ki nan ministè finans yo, y ap travay kounye a, e m pa konnen a ki lè y ap fini. Yon sèl bagay mwen konnen, se ke m pa ba yo plis ke wikenn nan pou chèk polisye yo sòti, pou yo peye yo. Sinon, ap gen rèl ka makorèl, paske se inakseptab ke yo kontinye ap trete polis la konsa, avèk yon mesye k rele Joseph Jouthe ki premye minis. M p ap pran l. Premye minis lan deside tou pou l fè yon odit jeneral de lapolis. Ke se swa nan enspeksyon jeneral e nan tout wo kòmandman lapolis lan, nan lapolis la nèt fòk gon odit ki fèt. N ap fè odit la sur le personnel de la police, sou fason ke yo distribye grad anndan polis la, sou ti avantaj, mwen byen di, ti avantaj, paske si peyi a te gen lajan, sa m wè ap ofri lapolis kòm avantaj, se pa pawòl pou moun ta menm pale nan radyo pou moun tande. Eben, se lapolis la k pou ede n kolekte taks yo, m te di sa nan diskou denstalasyon gouvènman an. Men tou, lè l bay, fò l jwenn. Donk, fòk nou adrese pwoblèm sa yo. Diskriminasyon tou ki genyen nan lapolis la. Ti polis, gwo polis, polis gra, polis mèg, non. Tout polisye se polisye. E la mentnan, fòk nou pran dispozisyon pou n rezoud pwoblèm sa yo. Men tou, m ap mande polisye yo pou yo pran yon ti pasyans. Polisye yo viktim de anpil lòt sitiyasyon. N ap panche sou yo. Maten an, m t ap travay sou yon kontra ke nou sipoze fè, yon kontra an bòn e di fòm, pou n fè avèk yon lopital ki pou pran swen polis yo kòrèkteman, ann atandan ke lopital lapolis la li menm li kòmanse fonksyone. E m ap mande wo eta majò la, enstriksyon ke m te ba li depi 2 semèn, mwen konnen kowonaviris la vin bay pwoblèm, men m te bay enstriksyon pou lopital lapolis la kòmanse fonksyone. Mwen resevwa enstriksyon de prezidan repiblik la yè swa pou n enstale lòt sèvis anndan lopital la. Nou gen de materyèl ke n kòmande, gen materyèl ladan l deja, men gen de materyèl ke n kòmande. Pa egzanp, gen yonn ladan yo, se yon sant de pwodiksyon doksijèn ke n apral enstale anndan lopital la. E se pou sa m ap mande Direksyon Jeneral Lapolis la avèk wo kòmandman an, Ministè Lajistis, pou n debouye n kon Mèt Janjak pou n start lopital la ban mwen pou lopital la ap mache. Gen doktè nan peyi a k p ap fè anyen, gen doktè anndan lapolis la. Kòmanse avèk sa n genyen yo. Moins de 2 mois à la tête de mon gouvernement, mwen rete trè sansib a sò polisye yo e mwen mande yo pou yo konprann sa. Pa gen anpil mwayen pou n fonksyone, men n ap chèche mwayen e nan sa k genyen an, lapolis nasyonal la, li ta dwe premyè enstitisyon ki ta dwe benefisye de mwayen sa yo. Lapolis se premye reprezantan ke Leta genyen. Et ceci à tous les niveaux. M t al Kiba avèk yon anplwaye tou resamman, epi l rive nan chak kwen lari, l ap chèche lapolis. Li pa ka jwenn, epi se lè dimanch rive, n te wè de polis, bon, l te byen kontan wè yo. Alò, se pou di n ke nou gen yon atachman a notre police. Lè nou kote n pa wè lapolis non kwen, se kòmsi gon bagay ki manke. E se vre gon bagay ki manke. M ap di lapolis la ke m ap travay pou rezoud pwoblèm yo, pran ti pasyans avè m. Mwen fèk vini, m pa jwenn anpil mwayen, men m sot di n deja, mwayen k genyen yo, lapolis la ta sipoze enstitisyon ki premyè benefisyè de mwayen sa yo. Nan CSPN nan, nou pale tou de dife k ap pran un peu partout nan peyi a. Gen ankèt ki louvri, pa egzanp, sou legliz Milo a ki te brile. Ke se kriminèl ki brile l, ke se yon aksidan, faut-il bien ke opinyon piblik la, yo ba l eksplikasyon. Nou pran yon movèz abitid nan peyi a, peyi a ap dirije, nenpòt bagay pase e pèsonn pa gen eksplikasyon pou bay pèsonn. Gouvènman sa a, li dwe bay eksplikasyon pou chak sa k pase nan peyi a. Nou pa ka kite plas a moun k ap envante pawòl, pale sa yo pa konnen, men si lapolis, si lajistis, si gouvènman an jeneral pa ba l eksplikasyon, la nature a horreur du vide, li menm l ap fè eksplikasyon, l ap bay enfòmasyon, e a se moman la, w ap oblije dakò, w ap oblije kouche bò l paske w pa t eksplike. Là maintenant, je demande au haut état-major de la police, coiffé par le ministre de la Justice, pou yo bay eksplikasyon sou dife k te pran nan legliz Milo a, eksplikasyon tou sou Sitadèl Laferrière ke yo vandalize. Sa vle di, yo antre ladan l, yo pran de bagay, yo sòti avèk de bagay, yo kraze tou. Faut-il bien que lajistis avèk lapolis ki se bra dwat li, pou n debouye n, bay eksplikasyon, bay popilasyon an eksplikasyon sou byen li ban n jere, ke yo vandalize, ki brile, pou l konnen de ki prevyen. Tout tip de sekirite sa yo, m sot pale talè a, nou travay sou tout. E sa n ap tann pou m di a, nou travay tou sou gang yo. Yo te rele m, mwen pale avèk yo plizyè fwa, m ap redi l ankò, e m ap remèsye sosyete ayisyèn nan ki te pale avè m an bonne et due forme. Yo fache, mwen menm mwen kontan, paske yo ban m prèv ke tout n'est pas perdu dans ce pays. Gen moun toujou nan peyi a. Popilasyon an ki se chèf mwen, ki peye mwen, ban m privilèj, avantaj, e avèk tout sa k vini avèk pòs yon premye minis, l ap veye m, e l pa dakò ke m pale avèk bandi. E se byen. Se trè bon siy. Tankou Valery Numa te gon slogan, Une autre Haïti est possible. M si ke Valery ap kontan le fèt ke l wè te gon leve de bouclier de la société en général, tout kouch nan popilasyon an te fache paske m te resevwa apèl bandi. Men, bon kote e opòtinite ki te gen ladan l, se ke antan ke chèf du CSPN, mwen rekeyi anpil enfòmasyon ke m pa ka ban la, paske jeneralman m san filtè. Men, anpil moun ki pi gran pase m, genyen tou ki pi jèn pase m, tankou prezidan Jovenel, ki mande m pou dèfwa m met on ti filtè. M ap ba n enfòmasyon yo, men m ap di n sèlman ke mon ministre de la Justice, c'est un monsieur qui se passe de présentation, ki fè anpil lit deja nan peyi a kont ensekirite pandan ke l te nan lòt pòs de responsabilite nan peyi a, l a pral fè yon ti pale avèk nou. Se pa yon mesye ki konn jwe. E mwen menm tou, m pa konn jwe. Men, dèfwa dan lavi, chak pozisyon ke w okipe, li vini avèk de responsabilite, li mande w tou pou fè yon devwa de rezèv, ou pa ka fè tout bagay, ou pa ka di tout bagay, ou oblije pale ak tout moun, tout klas sosyal, tout kalite, paske ce que j'ai appris en travaillant pour le gouvernement, c'est que mwen menm mwen kapab gon chato de pwoblèm ki se li k priyoritè pou mwen, epi gon moun ki gon yon pwoblèm, yon kreyon oubyen yon telefòn ke m ta ka minimize, paske o depa m te konn minimize yo, men m rann mwen kont se li k priyoritè pou li. Sa vle di, m ap pase minis lajistis la lapawòl e m ap di tout gang yo ke bal la fini. M pral kite minis jistis la avè nou. Bal la fini, tout enstriman yo ramase, menm pòt la prèske fèmen. Mèsi anpil. Mèsi PM. Mwen salye laprès ekrit e televize ki la avèk nou apremidi an. Nou, kouwè PM nan sot di la, nou te nan yon CSPN espesyal, nou delibere. M kwè l di an gwo, an laj, li ba yon liks de detay de desizyon ke l pran. E pou Lapolis Nasyonal Dayiti, m kwè ke polisye yo konnen kijan n renmen yo, e n fyè de yo, k ap fè yon travay de dur labeur, e nou salye kòmandan an chèf la ki la avèk nou, e kòmandan Rameau Normil, ke nou konnen, e avèk mèg mwayen ke lapolis la genyen, e ki kenbe konpa a. San yo, nou pa anyen, nou fyè de yo, e n di yo, kouwè PM nan te di la a, pran yon ti pasyans, e PM nan bay enstriksyon fòmèl dans des heures qui suivent ke polisye yo pral touche kòb yo e ki se yon enjistis, m kwè PM nan te di sa, donk ou pa kab travay pou w pa resevwa salè w, sitou e Lapolis Nasyonal Dayiti, alòske se de sa yo viv e se yon enstitisyon o sèvis dè sitwayen, a lonè e a la dignite. Sa vle di ke Leta fèt pou peye yo e Leta pral peye yo. Alò, kout kominikasyon n ap fè avèk popilasyon an, patikilyèman nan Vilaj de Dye, n ap pale avèk sitwayen, mesaj sa n ap voye la, n kwè ke gen de bon moun ki abite anba tou. Nou di yo n gen 72 è de tan pou yo kite espas la. Tout moun ki konnen yo pa lan gang, yo pa lan ak de kriminalite. Nou mande yo, yo gen 72 è pou yo fè sa. Pase se delè, nou pa responsab evantyèlman sa k ka rive anba a. E se Leta ki gen monopòl vyolans lejitim lan. Leta pral aji. Prezidan Repiblik lan, Jovenel Moïse, mon Premye Minis, Joseph Jouthe, E avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, moun kriye twòp. Donk se pa posib, l'inacceptable ne peut pas être défendu. Ò, Leta pran responsablite l e popilasyon mande sa twò lontan. C'en est assez. Se pa posib. Donk, nou di popilasyon an kolabore avèk nou, nou pral libere yo nan yon ti moman ki pa twò lwen. Mèsi bokou. Bon, jan n te di n se te yon pwen de près, m pa kwè bezwen gen kesyon, nou pa t ap swete reponn kesyon non plis. Alò, m ap remèsye nou, mèsi anpil. N ap pale yon lòt fwa.